èske sa m wè a se sa, sa m tande a se li sa? Si se sa l ye vre, an nou antre anndan manman koze a pou nou wè èske se sa m wè a vre, paske mwen pa kwè pè Simeon t ap janm fè Fobo gwòsè malonèt sa. Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl mwen an. Mwen salye tout moun k ap tande e gade videyo sa. Eben, pa ezite, frè m ak sè m yo, pou nou kite kòmantè nan pati sa, jan m di a, èske sa m wè a se sa li ye? Eben, frè m ak sè m yo, nou vin pale de lavi san rezèv, eben, nan ti goute sou chanèl Banbou Panche a, eben, nou konnen chak lendi a 4 è tapan, mete telefòn nou disponib, epitou aktive entènèt nou san ratman, nou pral gen koze anndan, paske nou konnen jan pè Simeon ansanm avèk Fobo yo te zanmi anpil, apre tout soufrans, tout pwoblèm ki te chaje tèt pè Simeon, li pa t wè lòt kote pou l te kapab ale ansanm avèk Mapoun, se kay Fobo li t ale ansanm avè l. Eben, men kounye a li mande pou ke Mapoun soti ansanm avè l. Eben, nou wè Mapoun pandan lè ap prepare l pou li kapab soti, mezanmi, sa ki sou Mapoun la, se mwen menm mwen wè ke Mapoun se pwòz li l ap pran nèt, ti chouk bagay ki sou li, paske l tande soti, li gentan konnen se plezi ke yo pral pran. Men èske pandan ke Mapoun te nan kay la, kòman sa ye, paske nou konnen ke li te nan mitan de gason, papa ak pitit, pou nou ta di Fobo ansanm avèk pitit gason l. Eben, se sa k fè apre desepsyon nou wè ke apre desepsyon ke nou wè Fobo fin pran, li ale kote pitit li, l al esplike l, li di l pa t kwè, se ke se Simeon pou ta fè l bagay sa, se sa k fè nou wè ke pitit li byen move, l di depi nou wè l te vini, se nan pwoblèm, se lè sa l te konnen w, fò w te gentan konnen ke li pa t ap janm ka rive lwen ansanm avè w. Paske lè nou ap gade, san ke Mapoun poko moute machin nan, nou wè Fobo li menm, li gentan moute avan. Sa fè santi ke pou nou wè kote bagay la zen an, bagay la vin pi di a, se lè ke nou wè kote pè Simeon di Fobo kote w prale, èske m te envite w soti ansanm avè m, se Mapoun senpman m te envite, si m t ap envite, m t ap envite w, se sa k fè l di mete pye w atè, epitou nou wè bòpa Vèlo, Vèlo di degaje, bay machin nan blanch, retire pye w, ala yon malonèt, ala yon desepsyon. Kòman nou panse sa pou Fobo? Èske lè Fobo rive lakay desepsyon sa, apre ke nou wè, apre ke pou Pè Simeon ta soti fin pran plezi ansanm a Mahapoun, èske l ap kapab tounen nan kay sa ansanm avèk Mahapoun ankò, paske desepsyon sa nou wè li fè Fobo a, èske Fobo pa pral pare oubyen nou konnen pitit li a se yon nèg ki fimen anpil e se nèg ki pa nan jwèt, èske sa p ap vrèman tèrib? Ebyen nan pati sa nou wè pou pati kote nou wè pou pè pou kote nou wè Vèlo li menm pou pati pa Vèlo, li di pè Simeon èske se pou bagay afè pati pa Silfiz lan li menm, paske pou Silfiz li menm nou wè pè Simeon di li pa nan bagay sa, li pa nan koze sa, ebyen se sa k fè nou wè tout pati sa, ebyen li te degaje pou l al dèyè Mahapoun, ebyen se nan pati sa nou wè tout bagay yo arive, e konsa li prepare l. Èske pou nou konnen pou pati pa, èske nou konnen pou pati pa Vèlo a, li te ansanm avèk Silfiz, se pa yon okazyon pou li ka tou mennen pè Simeon apre tout sa bagay yo pou l ta al rakonte Silfiz sa Simeon ap mennen. Èske se pa yon fason pou l kapab jwenn Silfiz nan kay la pi byen oubyen non? Ebyen nou wè jan ke pou pati pa ke lè ke nou wè pè Simeon al mande pou yo soti ansanm avèk Mahapoun, nou wè ebyen ke nou gen Diano li menm k ap pale ansanm avè l, k ap li yon lèt. Jan nou wè, nou wè pou pati a, jan bagay la ye la, bagay la vrèman tèrib. Pa ezite kite kòmantè pandan ke nou ap rete tann feyton sa pou prepare tann epizòd yo. Avèk tout aktè, aktris nou yo ki ap fè gwo e bèl travay, mwen felisite yo anpil pou travay ke yo ap fè a, pa ezite. Mwen si nou.